Men li menm li pi mal. Ou konprann mwen? Tankou Blaze One di, lè yon politisyen bay pèp manti, se menm jan w te krache sou drapo. Jovenel te di l ap bay kouran 24 sou 24, li pa bay li. Men tout tan, ou tande tout kalite radòt sou Jovenel. E ou menm? E ou menm? Ou menm k ap di Jovenel ap bay manti. E ou menm? Konbyen manti ou bay pèp Lespinache? Konbyen manti ou bay pèp Fèmat? Hein? K ap ret tann wout sa lanmò. Men. E se la w rete, ou fè wout lan chak jou. Ou wè doulè wout lan wi. Ou wè doulè wout lan. Gade gwo kay ki nan wout lan. Èske nèg yo pa mechan? E m pral fè nou wè sa k pi mal nan game nan. Wout lan plen pousyè. Malerèz ap rale pousyè. Malgre nèg la gen pil lajan leta nan men l fè gwo kay leta nan men l. Ok. Nou pral wè kòman misye yon nèg ki ransè li a, jan l ap ranse a yon pèp. L ap fè, li fè mezi pou antre lakay li, epi tout rès pèp la nan kouri. Kraze nèt. Ti malerèz oblije ap kraze nèt. Kraze nèt. Li pwomèt pèp la, depi yo vote l, l ap fè wout lan. M pral montre nou kisa Don Kato fè nan wout lan. Fòk nou wè, e pa sèl prezidan k pa bon. E tout nèg yo nèt ki bezwen chanjman. Tout nèg yo nèt yo bezwen retire yo. Paske nèg yo, majorite nèg yo e kaka yo, e pa anyen serye y ap regle anndan palman. Depite yo pa anyen serye y ap regle, senatè se pa anyen serye y ap regle, majistra se pa anyen serye y ap regle. Men tout moun vle yon sèl bagay, prezidan, prezidan. Pral montre nou mezanmi. Fè nou wè l. Se prezidan k pa bon, se prezidan, se Jovenel Moïse, se Jovenel Moïse. Men nou wè l, men wout la. Pwomèt pèp la. Fè pèp la al vote l anpil e an pakèt. Malgre tout pèp la konnen pa anyen serye misye ta pral itil. Men at least si l te fè wout la pou pèp la, yo ta kontan. Men li. Ou wè li? Men ki kote Don Kato kòmanse wout la. Men li. Wè li? Ou wè li? Devan pòt lakay li. Wè la, ou sou bon wout. Ou wè li? Men kay misye. Men li pèp la. Men li. Wè li? La ou sou bon wout. Asfalte nèt. Wè li? Men kay misye. Men kay misye. Wè li? Men kote wout la fini. Men poukisa pèp la te vote avèk li. Men kay misye, men kote wout la fini. Men kay misye, men kote wout la fini. Men materyo leta achte byen chè. Ti fè wout li avè l, men kote li abandone. Men li. Men. Epi n ap di se sèl Jovenel ki pa bon. Nèg sa yo lè yo anndan palman y ap pran pretèks y ap goumen pou pèp. Y ap goumen pou pèp vre? Pou ki pèp? Pou pèp ayisyen oubyen pou pòch yo? Oubyen pou pitit yo a madanm yo? Men li. Men li. Men kay misye. Ap goumen pou pèp vre? Pou pitit yo a madanm yo ap goumen. Wè li, men rès wout lan, menm jan. Men li, rès wout lan, menm jan. Pa gen chanjman. Lè nèg yo anndan, nèg yo son milat ki mete yo. E tankou misye Don Kato e Dimitri Vob ki mete l, ap jere pil milyon la Dimitri Vob ap fè nan kouran anndan peyi a. Papa François Duvalier ba nou pelik pou te ba nou kouran. Men kounye a se sektè prive k ap fè milyon, se milat k ap fè milyon avè l. Gras a Don Kato k ap jere kontra milat anndan. Men serye abitid. Men tout wout la ale konsa, ale nèt. Chita wòch, men sa. Pa gen anyen k fèt, men li. Tout wout la ale konsa, ale nèt. Malerèz nan zòn nan, se moto yo oblije pran. Paske pa gen wout. Men li. Gen de bagay fò pèp la wè l men. Men tout dan wòch yo la. Pa gen anyen k fèt. Men yo. Lè n ap vote, pa chita vote pou 50 goud. Pa chita vote pou 1000 goud. Vote pou chanjman. Pa chita vote pou nèg k ap ba nou bèl pawòl. Pa chita vote poutèt yon nèg nou te rekonèt li, li te yon chantè, nou te renmen chantè a, nou te renmen mizik lan. Vote pou yon nèg nou wè k ap ede nou. Vote yon nèg nou wè k te fè deja avan l t anndan pouvwa a. Men yo. Se tèt tout pwoblèm peyi an, tout pwoblèm peyi a ap trakase a, se pa sèlman politisyen. Premye moun ki pou pran konsyans yo se moun ou menm ki mete yo a, se pèp la. Se yo ki pou pran konsyans. Jan w wè wout sa ale a, l ale nèt.